rele m, li di m li gen yon nouvèl pou l ban m. Nèg la mete m kanpe la. Misye pa janm vini mesye. Kèt! Sa se yon pwoblèm li ye. Epi nèg la konnen m tou malad nan pye m, m pa ka fè gwo efò. Nèg la mete m kanpe epi li pa janm vini. Sa se yon pwoblèm. Sa se yon pwoblèm li ye. Yo Ti Jhon, yo. Oh, sa k gen menm? Yo, ou rele m, ou mete m, ou fè m kanpe la, ou mete m kanpe yon kote la. Pandan se tan ou konnen m pa menm kapab menn. Sa k pase? Ay, pa fòt mwen monchè, ou konnen nan peyi sa menn. Nèg plen zanmi, kouzen, tout bagay fanmi sa yo menn depi ou kwaze avè yo menn ou pa ka pase sou yo san w pa rele yo, ou pa salye yo menn. Men ou mete m kanpe lontan la, ou konnen pye a pa bon menn, m pa ka fè gwo efò sou li. Ah monchè ou konnen yo m mete w kanpe la, on bay yon nouvèl n ap bout ba w. Fò te pran pasyans bay, ou konnen m ap vin jwenn ou. Monchè, e sa k fè m ret kanpe a, paske ou menm m konnen w se yon nèg e nèg apa w ye. Ban m nouvèl la, ban m grenn nouvèl la papa. Yo papa, konnen gen de bagay nèg ap fè l pa bon non papa. Oh, sa m fè? M pa fè anyen non mèt la. Ou pa fè anyen? Non. E ou konnen ou pa fè anyen mwen fè? Sa m fè? Ah monchè, w ap pale avè m, pale avè m serye monchè, w ap pale avè m. Sa w fè a l pa bon papa. Oh, anben m fè yon bagay ki mal, anben jis di m men. Oh. Ah zanmi, mwen m di w sa w fè a l pa bon men. Anben di m li, anben si m fè yon bagay ou pa vle di m li, sèke ou pa zanmi m vre. Hein, si bagay la pa bon men fò m ka byen dispoze m men pou m di w sa w fè a l pa bon men. Anben monchè m vle konn sa w fè, sa m fè? Ah men ou gen kè men. Manman w fè w manje l ba w tout manje sa, kounye a w fin manje l, ou di vant ou pa plen ou bay manman w bòl la pou l ba w manje toujou men. M fè sa w ta ban m nan men. Si w pa zanmi m goumen avè w papa. Monchè w pa reyèl tande papa.